Ansanm, ki se angajman sitwayen pou amelyore kondisyon lavi moun, se yon asosyasyon sosyo-politik k ap evolye nan komin Gran Gwav. Òganizasyon sa a òganize yon klinik mobil pou machann k ap vann nan mache Gran Gwav la, jounen samdi 29 avril 2023 a. Anpil machann te vin konsilte pou tout kalite maladi yo genyen tankou tansyon, fyèv, enfeksyon ak anpil lòt ankò. Ann tande youn aprè lòt Gary Badio ak Romuald Docteur ki t ap pale nan mikwo nou sou dewoulman jounen klinik mobil sa a. Remèsye tout machann yo an jeneral, nan tout 7 seksyon yo, ki dakò sede n ti plas sa a pou n kapab reyalize klinik mobil sa a. Alò, se tout yon premyè. E dezyèm gwo lo a, se ansanm klinik ki gen nan vil la, pwofesyonèl, doktè, e doktè Lavo ki la, doktè Francilo, e doktè Milor ki la, e yon pakèt pwofesyonèl ki sòti Tigwav, e ki se medsen, enfimyè, e klinik kominotè de Tozen, e ki la, CMGG, e ki la, donk tout klinik sa yo mete tèt yo ansanm, e ki montre, ki bay yon sinyal pozitif, ki montre ke odela de tout pwoblèm peyi a genyen, Gran Gwav genyen, si nou met tèt nou ansanm, gen gwo bagay nou ka reyalize. M panse sa se yon pwen ki ekstrèmman enpòtan, wè kòman tout klinik sa yo, yo fèmen aktivite yo pou fè yon grenn bagay, yon grenn bagay sou inisyativ ansanm, pou kole tèt yo ansanm pou vin fè klinik mobil la, san pa gen okenn estrikti ki genyen, m ta ka di, primote oubyen ki pi wo pase lòt, men tout moun sou menm baz pou nou fè yon sèl bagay, vin desann jwenn moun ki nan nesesite yo, paske lasante se youn nan dwa, se youn nan dwa fondamantal tout moun genyen. Dwa pou jwenn sante, menm jan dwa pou jwenn yon kote pou rete, dwa pou jwenn manje. Donk, dwa a la sante se yon dwa fondamantal. Se pou sa Ansanm bay tèt li obligasyon. Se youn nan premye aktivite nou fè, se lanse klinik mobil sa. Tankou doktè sot di a, se pa yon dènye, se yon premye, men ki pral lanse plizyè aktivite nou gen pou n fè nan komin nan. Doktè Rousse, anpil medsen, anpil pwofesyonèl kite lakay yo, kite klinik yo pou vini ansanm avèk nou ansanm pou n fè premye lanse sa. E lameri tou, nou di yon gwo mèsi avèk lameri ki pèmèt nou jwenn espas la e ki voye reprezantan l. Nou gen yon reprezantan yon sekirite ki la, ki ansanm avèk nou depi maten pou pèmèt nou reyalize gwo aktivite sa a jodi a. Nan kad klinik mobil, sèt nou resevwa tout sòt de pasyan. Nou gen swivi tou ke nou fè avèk pasyan yo pa rapò avèk tout klinik ki gen nan vil la. Paske klinik mobil sa li posib, se pa sèlman Ansanm ki rann li posib, men se prèske tout pitit popilasyon, tout klinik ki gen nan vil la, yo pote kolaborasyon pa yo. Nou pa sèlman konsilte moun yo, nou konsilte yo, nou bay yon ti medikaman e nou pèmèt tou y al fè egzamen nan youn nan klinik sa yo, ki pral pèmèt tou yo kapab fè swivi. Paske nan kesyon maladi, se pa sèlman nan moman lè w wè moun nan ki enpòtan, men swivi a ankò pi enpòtan. Se sa k fè nou ba yo posiblite non sèlman pou y al fè egzamen, e egzamen sa yo nou pa pral tounen la pou medsen yo li yo, y ap kapab ale nan tout klinik ou konnen ki nan vil lan, n ap akonpanye moun sa yo avèk egzamen yo e n ap kontinye akonpanye yo nou menm bò kote pa nou. Medikaman sa yo se tout klinik sa yo nou sot ap di yo avèk kèk patenè nou genyen nan Tigwav, Fondèblan, nou genyen Pòtoprens. Donk se patou nou genyen dè zanmi ki voye medikaman ban nou ki pou ede nou a reyalize gran aktivite sa yo. Bon, nou genyen moun ki soti nan tout seksyon yo, men nou prevwa tou ale jwenn moun yo nan nivo ki pi elwanye yo. Sa se yon premyè klinik mobil, men n ap genyen pou nou ale al jwenn moun yo nan tout 7 seksyon. N ap gen pou n monte katriyèm, kòm la nou tou prè premyè seksyon, n ap gen pou n al dezyèm, twazyèm, senkyèm, sizyèm, n ap genyen pou n ale Ti Paradi e rive Fwoche tou al Dano ki reprezante setyèm seksyon. Donk n ap gen pou n al jwenn moun yo malgre nou genyen anpil ladan yo. Manman, ou vin konsilte jodi a, e pou ki maladi ou vin la a? Nou gen tansyon, nou gen doulè, tansyon, doulè. Èske ou satisfè de sèvis yo ba ou a? Wi. Nou kontinye avanse. ak anpil lòt ankò. Ekip ansanm lan ki gen nan tèt li Doktè Erlandy Dema kase yon lòt randevou ki pa twò lwen pou yon lòt aktivite parèy.